Et voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Mèsi, ou kapab chita. Bondye beni w. Bondye beni w. Pou moun ki pa rekonèt nou, nou se frè Salomon. Nou se manm legliz isit la. E nou di w byenveni lakay Senyè a. Avan menm nou kòmanse di de twa mo, paske nou pa gen tan devan nou, m gen 15 minit sèlman pou m pase la ansanm avè w. M te prepare yon mesaj pou m te preche, men se yon mesaj ki mande tan, paske gen anpil panorama ladan l. Se mesaj Jozèf k ap vendu par ses frères. Li gen anpil panorama ki poukisa Jozèf te oblije vann, a yon kondisyon. Konprann? Men, pandan m chita la, m pa konn poukisa. Gon moun isit la, Letènèl vle ba l yon mesaj, m pa konn kiyès. Letènèl chanje mesaj la nan men m. Bondye beni w wi. Li chanje mesaj la nan men m. Epi l voye m dirèkteman nan vèsè sa a. Si yon moun vin jwenn Kris, li se yon lòt moun. Tout bagay lontan yo pase, e kounye a, se yon lòt bagay ki vini. Moun nan vin yon lòt moun. Bondye beni w. Ebyen, sijè mesaj la maten an se yon kesyon. Èske depi w fin jwenn Kris la, ou santi chanjman fèt lakay ou? Bondye beni w wi. Èske depi w fin jwenn Kris la, ou santi chanjman fèt lakay ou? Pou nou ale. Yon moun ki vin jwenn Kris, paske avan w te vin jwenn Kris, ou gen yon bann bagay ou te gen nan men w, pa vre? Ou te ale kote w vle, ou te di sa w vle, konprann? Ou te fè sa w vle, ou te abiye jan w vle. Sa vle di ou pa t gen rival paske w pa t ko vin jwenn Kris. Men dèlò ke w aksepte w vin jwenn Kris, ou pa menm moun nan ankò. Men m pa konn poukisa, paske tout moun la se moun ki konvèti dèzane, petèt. Men poukisa chak jou, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Gen yon moun la nan sal la Letènèl bezwen pale avè w maten an. Paske Labib la fè nou konnen, alelouya, Jezi Kris t ap pwomennen, epi l t ap preche, li t ap bay de parabòl, epi li rive sou parabòl semè a. Li di gon semè k t ap simen. Pandan l ap simen, gen grenn ki tonbe nan pikan. Amèn wi. Gen grenn ki tonbe sou wòch. Konprann? Sa ki tonbe nan pikan yo, lè w leve, pikan, gade pikan tèlman fèmen yo, yo pa ka bay donn, yo pa ka pwodui. Sa ki tonbe sou wòch yo ki pa gen bon tè, lè yo leve, apre yon ti tan yo sèch. Men gen semans ki tonbe nan bon tè. Bondye beni w. Jodi a, nou vin reyalize anndan legliz, gon bann moun se fèy mazoubèl. Bondye beni w wi. Fè eksperyans la pou w wè. Men w pa bezwen al sou yon fèy mazoubèl. Pran fèy bannann. Vide dlo a sou l. Dlo a ap kouri, l tonbe atè. E jiskaprezan, gon ekip moun ki anndan legliz k ap tande la parole de Dieu ki nan menm kontèks fèy mazoubèl la toujou. Bondye beni w wi. Maten an nou vin di w, depi w te aksepte vin jwenn Kris la, ou pa sipoze rete menm moun nan ankò. Gon bagay m pa ka tande wi, lè moun yo di w se kè a Jezi bezwen. Se de moun abiye jan l vle, li fè sa l vle, li di sa l vle, epi li konnen Jezi ap vin pran kè a konsa. Bondye beni w wi. Moun nan met nenpòt rad sou li. Konprann? E si w mete l kanpe menm kote avèk moun nan ki nan kabarè a, w ap wè yo sanble. Bondye beni w wi. Aprè w ap vin di m se kè a Jezi bezwen. Gade, detwonpe w maten an. Paske pawòl la di, si kò a an mal kondisyon, nanm espirityèl la ap tonbe an defayans. Bondye beni w. Paske kò a, se li ki pou mete, paske lè yon moun kwaze avè w, e pa kè w li pral wè non. Bondye beni w wi. Maten an m vle mande w, èske moun bò lakay ou rekonèt ke w se yon moun ki konvèti? Èske moun bò lakay ou, nan travay kote w ye, nan mache kote w ap egzekite, nan biznis ou a, èske l rekonèt ou se yon konvèti? Bondye beni w. Pawòl la di w, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Tout bagay lontan yo pase. Paske lontan ou te deside jan w vle, ou te renmen al lemonn, konprann? Ki men nan yo a, se te moun ki te konn al nan bal, ki te konn fè sa l vle, men dè lè ke w vin jwenn Jezi, ou se yon jèn fi ki vin jwenn Kris, ou pa ka renmen al lemonn ankò. Sèvitè sot di yon bagay la talè a trè fò. Ale, ou konn jan pou ye. Èske mennaj ou gen nan men w lan? Hein, wè, èske ti eleman k ap file w la, èske w santi nan li gen lavi? Konprann? Sa vle di, depi avan, fò w fè yon moun nan p ap travay, li p ap leve lou, li p ap leve lejè, li p ap chèche mete yon jounen travay, epi mennaj kiyès li ye? Mennaj yon sèvant Bondye. Bondye beni w wi. E pa sèlman pou jèn fi yo, gen moun ki gen pitit, yo pa janm chwazi, men yo renmen yon nèg pou gade, pou prestans li. Men lè w angaje w ap veye prestans la. Bondye beni w wi. Poutèt, gade, yon bon ti jèn jan, yon bon bagay, ay la m santi, m renmen l, m renmen fason l, m renmen jan l ye a. Men èske ou santi ladann?